Madam e mesye, bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa a. Non pa mwen se Kenlove Polynice, si w pa vle fè twòp efò rele m PK. Jodi a nou pote yon tutorial pou ou ki gen pou tit kòman w ka mete mizik sou stati WhatsApp ou. Donk, jis avan nou lanse konesans sa pou ou, n ap mande pou w abòne avèk chanèl lan e pa bliye like tout videyo ke nou lage yon fason pou ka ankouraje nou. Byenvini ankò, dirèkteman nou prale sou Play Store. Nou prale sou Play Store pou nou montre w ki aplikasyon pou ka download k ap ba w aksè pou ka mete mizik sou stati WhatsApp ou. Donk, si n ap gade, si n ap remake anlè a la, n ap wè l make Audio Status Maker. Donk, depi w ekri l nan espas ki make rechèch sou Google Play, donk, se menm bagay la. Si m ta vle eseye ekri l pou nou, se audio status maker. Li gentan ban mwen anba, mwen klike sou li. Etan done mwen m gentan download li, m ap annik klike sou ouvri. Egzakteman, l ap lanse. Donk, n ap wè paj la parèt konsa devan nou. N ap wè yon espas ki se galeri pou kamera, odyo, tant d'autres. Sa vle di tout sa nou wè la, nou gen aksè, nou ka fè sa n vle avèk yon foto. Nou mete an background pandan ke nou pral mete yon mizik sou stati WhatsApp nou. Mwen ale nan galeri, mwen vle mete yon foto anba. Ban m tann li lanse. Ok. Egzakteman, m ale nan galeri. Mwen pral pran yon foto pou mete an background. Admettons ke mwen pran foto sa, ki se yon paj. Mwen pran foto sa. Eskize m. Gon seri de bagay k ap monte sou. Ok. Donk, mwen pran foto sa. Kisa m pral fè ansanm avèk li? L ap rete kòm fon dekran anba mizik lan ke m pral mete sou stati m nan. Kisa mwen fè? M ale nan audio. M ale nan pick audio. Vwala. Lè m ale nan pick audio, li ban mwen tout mizik mwen genyen sou telefòn mwen. Donk, mwen pral chèche yon mizik. Gen de mizik YouTube pa aksepte. Paske yo konnen se pwodui moun, yo gen dwa ban m penalite pou sa. Men kanmenm, n ap eseye, se konesans n ap pataje. M poko wè ki mizik m ta pran la. Ay, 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 ay. Ok, bon, m pran Fasil, de Reginald Cangé. Vwala. Mezanmi, n ap wè paj la ouvri konsa, lè w fin seleksyone mizik la. Mwen ka mete mizik la antyèman, mwen ka koupe li tou kote m pi renmen an. Sa se avanse l ap avanse. Pou m avanse sa, m drage la, epi m ap avanse avèk li. Donk, m p ap mete anpil mizik, se yon fason pou m ka montre nou egzakteman kòman nou dwe fè l. Espas sa m mete a, m pral fè w tande yon ti bout ladan l k ap jwe. Vwala. K ap jwe la. Donk, pou mwen avanse, mwen peze pati vè lan. Kounya la, espas sa, mwen ka retire li sou paj ki pral an background nan. Donk, tout sa w wè anba yo, ou gen dwa ekri, si w vle. Ou gen dwa ekri. Donk, m pa chwazi ekri, se yon fason m montre w. Ou ka mete lòt ti trik. Donk, mwen fini avèk li. Mwen klike anlè a, sou bò dwat, ki se share. Mwen klike la. Kounye a la, sa ki pase, l ap download pou m ka gen aksè pou m mete li sou stati WhatsApp mwen. An nou swiv. Donk, pandan ke l ap download la, mezanmi, m ap mande nou silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl la. Epi, dezyèm bagay pou fè, peze ti espas ou wè ki make s'abonner anba, anba, anba videyo sa. Depi w wè l an wouj, konnen ou poko abòne. Depi w wè l an gri, konnen w fè l deja. Dekwa pou nouvo videyo n ap lage pou ka gen pou wè yo e pou ka gen plis telefòn sou teknoloji 16 osi. Ebyen, nou prale, n ap klike egzakteman sou ti imaj sa ou wè ki ba nou resanblans e WhatsApp, nou klike sou li. L ap ouvri. Donk, kòm se sou stati WhatsApp mwen m ap mete l, m klike sou mon statut. Epi lè m fin klike sou mon statut, m peze flèch vè lan. Donk, la l gentan prè. Si m vle ekri yon bagay anba a, m ka ekri l. Etan done ke m pa vle, m p ap ekri anyen, m jis kite l konsa. M ka fè l jwe pou tande. Ok. Epi m klike ti flèch vè lan. Seu celular tá ficando cheio de M klike sou ti flèch vè lan. Donk, gen yon trik ki moute sou telefòn mwen ki devye mwen. Mwen fè l ankò. Mon statut. Flèch vè lan. Egzakteman, li deja sou stati WhatsApp mwen. Ele não me dá atenção. Eskize mwen, mezanmi. Donk, sa t vin pase, mwen pral egzakteman kounye a sou WhatsApp. Mwen prale sou mon statut, vwala l deja la. Mwen te gen yon premyè pati, m ap pase sou li rapid. Vwala, men sa ke m sot mete a. Deja, mèsi, mèsi pou atansyon nou. M ap remande w sa ankò. Abòne avèk chanèl la, epi like paj la. Pa bliye non pa mwen se Kenlove Polynice. Si ou pa vle rele m Kenlove, rele m PK. Ciao. Abòne pou pi bèl videyo. Ale, ciao.